Bon, Blondedy Ferdinand fè yon gwo deklarasyon, fè yon gwo deklarasyon apwopo de Florence. Bon, fòk m di nou ke bif la ap kontinye e l ap kontinye e s on bagay ki p ap piti. Pase bagay yo vrèman pèsonèl, moun yo nan yon gwo pwoblèm tèt chaje. Nou tout te kapab wè ke nan grenn videyo Blondedy fè an, Blondedy fè ansanm avèk Fantom nan, nou wè kòman li entèprete pèsonaj Florence lan, li entèprete Florence antanke yon moun ki t ap fè chen nan pye l, antanke yon moun, kòman m te ka di sa menm, ki te vle rivalize l, ki te vle egal ansanm avè l. Se te yon moun, li detèmine Florence kòm yon moun ke li vle, ke Florence vle menm jan ansanm avè l. Se konsa Blondedy entèprete pèsonaj la. Apre sa, Blondedy moutre w apre 2 zan, men kisa Florence vin tounen. Se sa Blondedy demoutre w de Florence. Apre sa, yon pakèt lòbèy, nou wè videyo a, nou konprann li, nou konprann sèn nan. So, men kòman li ye. Tout sa, se pou n kapab rive sou deklarasyon Blondedy fè apwopo de Florence. Ebyen, kisa li ye menm? Apre videyo a, Blondedy t al pèfòme. Ebyen, apre pèfòmans Blondedy, yo kòmanse poze atis la kesyon sou Florence. Ebyen, kisa atis la reponn? Ebyen, Blondedy di li menm, li fèmen dosye sa a, li fin ak dosye sa a. Si w bezwen repons yo, regade videyo a. Paske li menm, li p ap site non pyès moun. Pa bliye, nan mizik Florence lan, kote lè Florence ap pèfòme, nou tout kapab wè, l ap plede di site non l, site non l, fò w ka site non l. Sa se selon Florence k ap mande pou moun site non l, men an reyalite, se avèk Blondedy l pale. L ap plede di Blondine site non l, epi Blondedy menm fò w konprann li menm ki palmarès ou, kiyès ou ye, pale m de ou pou m kapab site non w. Ebyen, men kòman bagay la ye. Yo poze Blondedy kesyon apwopo de Florence, li menm li di li p ap site non pyès moun nan mikwo la a, tou senpleman, li fin ak moun sa a. Pase l mande moun nan kiyès li ye pou l site non l lan. Se pou m te montre nou bagay yo pa piti antre 2 atis yo. Menm lè 2 atis yo te 2 bon zanmi, nou pa konnen kisa k pèmèt atis yo rive nan yon eta parèy ki fè ke atis yo gen yon pwoblèm tèt chaje. Antouka, se konsa bagay yo ye. Blondedy di li menm li antere moun sa, li antere moun sa, li fin ak moun sa, pase selon Blondedy, manzè pa gen lirik. Sa se Blondedy ki di l. Li di si Florence bezwen fè hit, Florence mèt tcheke l. Sa se selon Blondedy. Ebyen Blondedy reponn tout moun ki te anvi poze l kesyon apwopo de Florence, apwopo de yon moun ke Blondedy defini kòm yon moun ki t ap fè chen nan pye l, ki te vle menm jan ansanm avè l. Ebyen Blondedy di li menm, li tere moun sa, li fèmen dosye sa, li fin ak dosye sa. Yon moun ou bezwen repons de Florence, just gade videyo a. Se sa atis la deklare nan mikwo moun ki t ap poze l kesyon apwopo de Florence ki kanpe anfas li a. Antouka, se konsa bagay yo ye. Florence menm ap prepare l pou kapab reponn Blondedy, ap prepare yon nouvo videyo ansanm avèk Blaze One. Nou tout konnen Blaze One se pa nenpòt ti atis, paske nou tout konnen Blaze One kisa l fè deja. Depi nonm sa louvri bouch li, se eklate l eklate. So, Blaze One, nou tout konnen Blaze One move anpil. Antouka, Florence ansanm avèk Blaze One ap prepare yon lòbèy pou rive sou Fantom ansanm avèk Blondedy. Antouka, bif la p ap piti, bif la pral dire, bif la ap kontinye paske jan bagay la ye la, medam yo p ap janm, ta sanble p ap janm retounen byen ankò. Paske jan Blondedy te pale, Blondedy te fè w konprann, se te tout kolè li te pase nan mizik la. Paske mizik la pa te konsa. Li di se Fantom ki retire tout bagay yo li te di yo, paske li te di yon pakèt betiz nan mizik la, se sa Blondedy Ferdinand te deklare. Li di se Fantom ki chanje pawòl yo, ki fè mizik la parèt pi senp. Li di san sa, mizik la t ap gen yon pakèt vye bagay, betiz ladan, nan dèyè manzè. Selon Blondedy. Li di se Fantom ki chanje tout bagay, ki chanje, ki fè beat la, ki fè tout bagay, men kòman bagay yo ye. So, sanble, daprè jan Blondedy pale, franchman, moun yo gen gwo pwoblèm, moun yo gen gwo pwoblèm. Antouka, n ap swiv, se konsa bagay yo ye. Blondedy Ferdinand li menm, li di ke li menm, li pa gen dwa janm site non Florence e li pap site non l. Bagay yo pa piti. Li di si yon moun bezwen enfòmasyon de Florence, just gade videyo l la. Se konsa bagay yo ye. Antouka, mèsi tout moun ki t ap tande.